Bonsoir tout moun, jodi a ankò mwen vini avèk yon nouvo videyo pou nou. Avan m kòmanse videyo a, m ap remèsye chak grenn moun ki abòne a chanèl la. E mèsi avèk tout nouvo abòne m yo. E yon mèsi spesyal pou tout moun ki te la avèk mwen yo. Donk, videyo jodi a se yon kolab li ye ke mwen fè avèk Miss Chichi 2. Ou menm ki poko abòne avèk Miss Chichi 2, m ap envite w al fè sa, di l ke se Barbie Katy ki voye w, donk pou ka swiv kolab pa l la. E wi, kolab jodi a se 10 bagay nou te konn fè lè n te timoun. M ap di 10 bagay mwen te konn fè, Miss Chichi 2 ap esplike 10 bagay ke li te konn fè lè l te timoun. Premye bagay m te konn fè lè m te timoun se manje tè. M te renmen manje tè anpil, m gen, m konn nan tout mi, m ap grate tè ak dan m pou m manje. Donk sa te pèmèt m te konn pran anpil, anpil baton. Pou kounye a, m pa manje tè ankò, ni tou m pa twò renmen wè moun k ap manje l. E wi, m te konn manje tè. Dezyèm bagay m te konn fè lè m te timoun se pichkennen lòt timoun. M te renmen pichkennen lòt timoun, donk m gen dwa pichkennen yon timoun la, fò w fen pouswiv mwen pou wè m ap pichkennen timoun nan, m ap gade w nan je epi m ap pichkennen yon lòt timoun. Twazyèm bagay m te konn fè lè m te timoun se fè tout timoun konn manman m, kòmsi manman m fè m trè jèn, manman m fè m a laj de 15, 16 ans, je crois, donk sa te pèmèt nou grandi ansanm, kòmsi m toujou ta moutre ti zanmi m manman m, moutre lòt moun manman m, donk paske manman m bèl, manman m gen cheve, m pa konn kote m al pran tèt kòt sa, men manman m chaje cheve! M te konn moutre moun manman m anpil. M toujou fè sa, men lè m te piti, sa te plis eksite m pou m moutre. Depi m pale a yon timoun, fò m di l, ou konn manman m? M ap montre w manman m. Oh yeah. Katriyèm bagay mwen te konn fè, se al achte avèk yon bagay ki sanble yon degouden, men yon 50 kòb, men l pa 50 kòb vre, yo te konn itilize l kòmsi li ap bagay nan konstriksyon kay. Donk te gen yon ti granmoun ki te ret bò lakay la, padon wi Jezi, m te konn fè peche, m konn tann li aswè paske ti granmoun nan avèg, epi mwen al achte avèk bagay yo, m te renmen manje mimoz mant. M al achte avèk fo 50 kòb yo nan men ti granmoun nan. E katriyèm, senkyèm bagay mwen te konn fè lè m te timoun se mete man, mete diri, mete vyann mwen anba diri a. Tan m te renmen fè sa, kòmsi si m ap manje, m pran vyann nan m mete anba diri a pou moun pa konn si m gen vyann. Pafwa yo konn double m, yo konn panse m gentan manje l, e tandiske li anba diri a. Sizyèm bagay mwen te konn fè lè m te timoun, m te Sa m te konn fè? M prèske pa sonje yo. E wi. Sizyèm bagay m te konn fè lè m te timoun, m te renmen fè ti dife volan. M te kapòn, m pa pral goumen, men depi m wè timoun ap goumen, m toujou ta mete bagay la nan mitan pou m fè yo voye. Epi lè yo pral goumen, m kouri. Setyèm bagay m te konn fè lè m te timoun. M ap reflechi pou nou. Sa m te konn fè ankò? Lè m te timoun, m te apa. Kòmsi m te timoun ki pa t kòmsi twò renmen familyarize m. Donk sa te konn pran m anpil tan pou m familyarize m a lòt timoun. Jan tout timoun gen dwa annik parèt yo alèz ak tout timoun, m pa t konsa. M te konn pran di tan pou m familyarize m avèk yon timoun, donk m grandi avèk vye karaktè sa, m pa fasil pou m familyarize m a moun, donk wi se yon defo kanmenm, m eseye chase l nan mwen peu à peu. Uityèm bagay m te konn fè lè m te timoun, se mwen depi m gon rad nèf, se pou tout zòn nan konnen m gen rad nèf. Tout zòn nan m mache montre tout moun, y achte yon nouvo rad pou mwen. Uityèm bagay m ap di, m te konn fè lè m te timoun ankò, se m te malveyan. Jan yo konn di a wi, m te malveyan a timoun kòmsi lefètke m te apa lè yon timoun vin jwe avè m, donk sa pèmèt m konn fè timoun nan malfezan. Nevyèm bagay mwen te konn fè lè m te timoun se ranmase bouchon kola nan tout zòn nan. Lè yo resi kite m sot deyò, m ap plede ranmase bouchon kola, ranmase bouchon kola pou m sanble yo, pou yo monte 17 wotè. Dizyèm bagay mwen te konn fè lè m te timoun, m pa konn si m gentan bay 10 non mwen menm. M te konn fè lè m te timoun, se kuit trip poul. Depi yo fè poul, se pou yo toujou kite trip la pou mwen. M konn ap kriye pou trip. Lè yo ban yon lòt timoun parèy mwen trip la, sa te konn fè m mal. Pou jous kounya m konsa wi, m konn ap fè manje e mwen k tiye poul la. M netwaye trip la. E wi, se te ti videyo sa m te pote pou nou. M espere ke nou enjoy ti videyo a avè m. Mes amours, e pa ezite abòne avè m tanpri. Menm ke mwen un peu absent, donk se mank de tan ki fè mwen un peu absent, men m ap retounen pou plis videyo. M ap vin plis konsantre m sou chanèl la pou fanmi la ka grandi. E mwen di w, si w te renmen videyo a, banm yon pous, kòmante, pataje e pa bliye al gade videyo Miss Chichi 2 a pou ka konnen 10 bagay ke li te konn fè lè l te timoun. Mwen di nou deja bye e a trè byento pou yon pwochèn videyo. Mwah!